Mesye, ou wè nan lavi, lè yon moun fè yon bagay ki sal, yon bagay ki mal, yon bagay ki orib, pi gwo pèn yo ba moun nan se pèn de mò. Pa vre? Lè moun nan vòlè, paske gen nèg ki pa vle wè vòlè, konprann? Lè moun nan ap atake gouvènman an, kadejak sou timoun, kadejak sou fanm, jan de bagay sa yo. Mwen konnen pi gwo pèn ki te ka gen sou latè, e lè w pòv wi. Ou wè moun pòv, lè w pòv, lavi w pa vo anyen. Lè w mouri, sa pa anyen tou. E kòmsi w pa t janm te egziste non. E sa fè m toujou di yon moun sa, fè efò pou w pa janm pòv nan vi w. Paske lè w pòv, ou pa menm yon makak, ou pa menm yon moustik, ou pa menm yon merd. Paske pran egzanp de sa moun yo ap di sou coronavirus la, mezanmi, COVID-19. Yo di pou tout moun rete lakay yo, quarantine, lave men w, pou nou pa pwopaje viris la, paske viris la, l ap tiye moun toupatou, li an Ayiti la. Menm nan lajistis Ayiti yo di w konsa ke ou pa gen dwa arete yon moun nan plas yon lòt. Si pa egzanp ou bezwen pran vòlè, gang ke w annafè ansanm avè yo a. E nou konnen yo, nou konn vwa yo, nou konn foto yo, nou pale avè yo nan telefòn toutan, nou konn nimewo yo. Poukisa w al bay tout moun ki ap viv, timoun, fanm ansent, jèn fanm, tifi, ti gason, ti bebe, yon 72 è de tan iltimatòm, 3 jou pou yo kite Gran Ravin, sa k rive yo, nou pa responsab. Mezanmi, si yo al tiye moun sa anba, timoun mouri, pòv, ti bebe, e pa masak li ye? Sa k fè l masak, paske jan de, gen vòlò k ap viv anba vre, men gen moun de byen k ap viv anba tou, gen timoun k ap viv anba tou, ti bebe k pa ka manyen zam k ap viv anba tou menn. E poutèt yo pòv la, sa pa vle di w gen dwa tiye yo konsa menn. Ou konprann sa m vle di w? Paske sa fè m mal pou yon ti granmoun k ap di konsa ke bon yo t ban m 72 èdtan, 3 jou pou m kite Gran Ravin. Ki kote m prale? Men se yon bèl kesyon l ye wi. Ou ba moun nan iltimatòm pou l soti, se gouvènman k ap jere n ye. Fò n ap panse, nou pa enbesil. Ou ba moun nan 72 èdtan, 3 jou pou l kite Gran Ravin. Ou pa ba l yon kay, kounye a pou l al lòt kay moun, pou al rete devan pòt kay moun, al imilye l, pou yo di konsa ke se yon pakèt vye moun sal yo ye, maltrete yo, pase yo nan tenten. Kounye a, yo gen dwa fè yo nenpòt kisa yo vle, paske moun nan pa gen okenn moun ki ka defann li, paske depi yo wè moun ki soti Gran Ravin, kèt, ale wè kèk manman vòlè wi, kèk madan vòlè wi, kèk pitit vòlè wi. M ap ba yo kote pou dòmi, m ap maltrete yo, menm si m fè nenpòt sa m vle, yo pa ka fè yon mèd paske yo pa ka tounen lakay yo. Ou fè moun nan tounen yon makak pandan l granmoun. Ou fè timoun yo ap viv tankou ti animal. Ou lage perèz nan kò moun yo. Poutèt kisa? Poutèt gang a zam k ap fè dezòd. Mezanmi, pa gen yon peyi ki renmen gang. Men nou menm tou nan gouvènman an tou, lè w ap tande yon patnè ki rele Marvin John Carlin k ap di w konsa ke gen senatè anba a k ap pral antre nan gwoup gang yo, ap bay gwoup gang yo zam. Mwen wè yon nèg ki rele Odma nan zòn Damyen k ap di w konsa ke li gon seri de galil ke yon senatè ba li ki t ap eseye efase so, konprann, sil kote ki make Police Nationale d'Haïti sou galil yo, sou zam fann fwa yo, right? Fully automatic weapons. Zam ki ka fè gwo danje pou nou gen senatè nan gouvènman an k ap bay nèg yo zam nan. E nèg yo di konsa, montre jounalis yo, di bon sa, m ap men ni wi, men kote misye ap eseye efase zam nan, efase non polis, kote ki make polis nasyonal sou zam nan. Zam polis nasyonal, yon senatè ap bay nèg pou al fè gang. Se pa abi sa ye lè w rantre konsa, w al di konsa moun yo pou yo kite lakay yo 3 jou san pa bay okenn kote pou yo rete. Pandansetan ou menm ankò ap pwomote yon bagay pou tout moun ret lakay yo, selon kowonaviris la, pou pa pwopaje viris la, pou pa pwopaje viris la. Kounye a ki bò yo pral rete la menn? Tout moun pral di m pap ban n kote pou n rete paske m pa vle gen kowonaviris. Menm si yo ta vle sove pou kite Vilaj de Dye. Konprann? Si gen ki ta vle soti vre, paske tout moun pè pou kowonaviris sa. Se kowonaviris sa yo di kon kote an Ayiti, man. Depi w rive nan yon kwen, nan yon zòn, yon seri de kote, ou nèk estène sèlman moun yo pran yon kout wòch, yo rache w, yo di viris la w genyen, man. Kounye a moun sa li tonbe nan zòn sa, podyab nan strese l fè yon ti touse la, yo tiye tèt li, yo rache l, yo boule l. Nan peyi san edikasyon, san preparasyon, san okenn kote pou moun nan rete, san shelter, menm yon tent yon kote pou ta ba moun nan di kwa, men kote m ban nou vini, se mwen gouvènman an, men si nou pa nan gang, al rete la. Si nou pa vle al rete la, paske m ban nou andwa pou nou rete, m ap ban nou manje, m ap ban nou dlo la, se gang yo n ap chèche, m pa vle pou gang yo antre pami nou, antre la, vin kote gouvènman ban nou la, paske si nou pa vini la, gouvènman pa responsab sa k rive nou non. Si yo rete, sa se sa k gade yo, mezanmi. Pa bay okenn fasilite, okenn mwayen. Dlo, manje, sa vle di degaje w kouri tankou yon moun fou nan peyi a. Epi kounye a pral gen polis nan k ap mande moun sa yo, kote nou prale, nou pa gen dwa soti nan lari a tou non, because fò nou rete pou nou quarantine, pou nou pa pwopaje viris la. Men peyi a wi mesye. Men peyi a wi. Alò pi gwo pèn ki te ka gen sou latè, e pa pòv li ye, pèn de pòv, e pa pèn de mò non. Lè w pòv, ou kòmsi w pa t janm te egziste. W ap viv, ou pa itil anyen. Lanmò, moun pa menm care de sa, pa gen moun ki okipe yo de lanmò, ou pa menm yon moustik non mesye. Sa vle di fè tout efò pou ka gen lajan, pou ka gen mwayen, pou pa viv pami pòv. E sa fè anpil nèg ann Ayiti nan gouvènman yo ap vòlè pou yo pa janm pòv nan vi yo, paske yo konn kijan de tretman pòv jwenn anba gouvènman menm. Alright? K ap vòlè kòb, k ap prante kòb epi fè efase non yo menn anba a. Pou yo pa remèt kòb yo menn. Mwen menm mwen di nou sa sensèman. Si kounye la, nou bezwen chase vòlè, fò nou chase vòlè ki nan gouvènman yo anvan. Pase al anba tiye yon pakèt moun, yon pakèt gang nan Vilaj de Dye, tout kote gen gang nan peyi a nèt, Damyen, sa w tande gen 5 segonn, gen tout jan de non anba, right? Lè w fin tiye yo la kounye a, e nèg nan gouvènman kounye a ki gen aksè zam kounye a, k ap bay gang zam avèk, k ap bay gang zam ki make polis nasyonal sou yo. Sa w pral fè avèk nèg sa yo kounye a la ki nan gouvènman an? Pase se yo menm k ap bay pòv la, moun ki pa satisfè yo, moun ki grangou yo, zam nan men yo pou yo ka al fè dezòd. Lè nèg la grangou kounye a li menm, sa w vle l fè kounye a? Hein? Kay Babekyou m konnen ou pa renmen vòlè. Men nèg k ap bay pwoblèm anba yo ki nan gouvènman an, k ap bay ti pòv zam pou al tire kounye a lè pòv la grangou, li itilize zam sa pou l fè kidnapping, li itilize zam sa pou li vòlè machin, li itilize zam sa pou l tiye moun, li itilize zam sa pou l fè tout sa l kapab. Mesye sa abi li ye mesye. Antouka m ap di nou byen, si vrèman vre nou te vle ede moun Vilaj de Dye yo, e pa sa n ta di. 3 jou oubyen e sa k rive nou pa responsab. San okenn preparasyon, san okenn andwa pou yo viv, san okenn abri, san okenn dlo, san okenn estrikti, san okenn kote pou manje, san okenn kòman pou pwoteje kò w avèk viris la. Sa vle di viris la vin pa egziste kounye a. Pandan moman sa la, n ap chase gang yo la, viris sa pa egziste. Nou pral Vilaj de Dye, nou wè timoun, nou wè pitit, nou wè fi, nou wè gason, nou wè tifi, nou wè ti gason nan lari a. Depi ou nan lari a vle di se gang ou ye, n ap voye katouch sou ou, n ap tiye w. Then kounye la, e moun nan gouvènman k ap bay ti pòv zam. Kounye a depi ou fin fè sa la, se tankou m te ka di w lave men w, epi w foure l nan pousyè ankò, paske w ap eseye pwòpte men w. E sa w ap eseye fè la wi. Se la pou wè pa gen okenn moun ki gen lespri k ap dirije peyi sa a. Ok? Ou di moun nan pa sot nan lari, men kounye a w di fout kò l deyò oubyen l ap mouri. E nou konn kiyès k ap fè gang yo. Nou konn kiyès nan gouvènman an k ap bay moun yo zam anba a. Kòman w pa ka chase gang nan peyi sa a lè gen moun nan gouvènman an k ap bay gang yo zam mezanmi? Hein? E tankou m te ka di w, ou parèt lakay on dwòg dilè, on nèg k ap vann dwòg, epi w di konsa, ou bezwen itilize kay li pou bay on pastè al preche kont dwòg, epi li menm li ba w kay la pou al preche kont dwòg la? Daprè ou menm, pandan w ap itilize kay sa a pou w ap preche kont dwòg sa a, ou panse dwòg dilè sa a ap sispann vann dwòg? Poutèt li ba w kote l ap kay li a pou al preche kont ladwòg, li ba ou l paske l vle wè gen moun nan kominote a, pou li vle gen moun nan kominote a ki wè ke l ap fè bon travay. Mesye, misye se yon dwòg dilè li ye vre, men pastè a te bezwen al preche kont dwòg, men misye bay pou moun yo yon kay li wi, pou moun yo preche kont ladwòg. Epi l ap vann dwòg pi rèd. E menm travay la w fè la wi. Ou gen moun nan gouvènman w lan ki kòwonpi, k ap ba moun yo gwo zam anba a, zam ki ka fann fwa moun, ki ka kraze tank, ki ka desann elikoptè, epi kounye la ou menm ankò ap di konsa ou bezwen dechase, ou pran chase gang anba a, epi pou gang nan fini an Ayiti. Kibò w pral fini gang nan la a? Mwen m di sa deja, lè w bezwen tiye yon koulèv e pa nan ke w tiye l, e nan tèt ou tiye l. Paske lè w fout l yon kout manchèt, ou kenbe l nan ke l ap mòde w a tèt li. Ou fout l yon kout bwa nan ke l mòde w a tèt li. Ou tire l nan ke l ap mòde w a tèt li. Nèg k ap foure kò yo anba a, se yo menm pou n kòmanse ba yo 3 jou pou yo sispann vòlè. Pou yo sispann ba moun zam, sinon n ap mache pran yo, epi kounye a w ap jwenn yon lapè. Se pa ti pòv anba, ti vòlè w pral tiye. Ou pral fè yon pakèt masak anba, tiye yon pakèt moun a zam, ok w tiye ti vòlè, w tiye ti gang. Epi ti inosan k anba manman pitit ti pòv, konprann, ki move chans, ki fèt nan move zòn, ki tonbe kò yo nan ki tonbe nan move andwa, nan move moman, yo mouri. Kiyès ki pral defann yo? Pa gen moun ki kè de pòv. E pòv ou ye. Vou pa itil anyen, ou pa menm yon moustik. Men pandansetan m ap di nou, nou p ap janm ka desitiye gang anba a, toutotan gen moun nan gouvènman an k ap bay pòv zam, k ap vòlè nan kòb gouvènman an. Gon bagay yo rele kòb Petro Caribe, mwen pa ka pale bagay sa a. Nou pran Clinton anba pou fè tout gwo bras anba nan peyi a mezanmi. Clinton detwi peyi a wi anba gouvènman kòwonpi. Moun ki vrè vòlè anba k ap fè dezòd, k ap bay moun zam anba, k ap vann dwòg nan gouvènman yo, nou konnen yo. Men nou bezwen pral pran pòz, nou pral tire nan yon ti zòn ki gen ti pòv avèk zam, nou pral di konsa ke bon, n ap fè yon bon travay, men nou demantle yon pakèt gang, epi apre yon de twa semèn, ou tande zòn sa plen zam ankò, paske gen moun, gon bagay m tande anba a menm kòm mwen m p ap viv an Ayiti, yo di depi wè gen yon seri de politisyen ki bezwen fè eleksyon, se zam y al bay moun pou al boule kay, pou al kraze zòn. Ala, ban m di w byen, si yon chèf gang kanpe yon kote, li voye tout ti lame l yo, li di konsa k pase, gon zòn la, m pa vle pou moun sa yo gen zam menm ladan l. Depi gen moun ki gen zam ladan l, nou pa ka ban m travay sa, zòn sa klè, kèlkeswa nèg mwen voye a, k al tiye nèg sa yo, ok, depi w pa tiye nèg sa yo, pran zam nan pot ban mwen, oubyen depi w pa fout detiye tout nèg, depi w pa fout pran tout zam anba a, depi w tounen avèk de men w de pye w, mwen menm m ap fout tiye w. Sa se chèf gang nan ki voye ti gang li, li di kwa depi w al nan zòn sa a, m pa vle pou okenn moun gen zam la, pran zam nan, ou jwenn avèk zam, tire, ou jwenn nèg avèk zam, tire yo, pran zam nan, pot zam yo ban mwen. Ok ou menm ou pè chèf gang nan, ou pran zam ou kouri, ou al tiye yon pakèt nèg. Ou pran zam yo ou pote ba gang nan. Epi chèf gang sa li menm, li gon pakèt lòt moun k ap pase nan lòt wout lè nou ap pandan n ap vin jwenn li, n ap pote zam yo ba li, li gen lòt moun ki ka pase nan lòt kote, nan lòt zòn, nan lòt koridò pou al pote zam ba menm moun sa yo l di pa vle gen zam nan. Alò chèf gang sa w pa gentan wè se mouri li bezwen, li bezwen mouri. Peyi sa fini patnè menn. E pa gang k ap tiye peyi a, ti gang avèk zam nan men yo non. Gang ki nan gouvènman k ap detwi peyi a. Kounye a la, peyi etranje kounye a gen kowonaviris, moun ap mouri an Ewop, moun ap mouri toupatou. Nou tout anba ki t ap plede vòlè, right? Voye zam, ok? Fè dezòd anba, kraze peyi a, voye pitit nou al etidye. Kounye a nou pral oblije pran yo, voye yo tounen an Ayiti, paske kowonaviris la ap fè ravaj nan peyi etranje. Ozetazini, New York, kote m ye a, toupatou, right? Men, on lè ki gen pou rive gen dwa se Ayiti pou al pran refi w. Kounye a w fin kraze Ayiti, w fin detwi l. Tout gang fin konn kiyès ou ye. Ki kote w pral kache a pitit ou kounye a la a, lè w ap di yo pou yo tounen an Ayiti, lè Bondye pral atake move, vye zòn, vye peyi etranje sa yo ki fin vòlè tout sa Afrik te genyen, tout sa Ayiti te genyen. Nou gen pou n regrèt anba a. Nan fè visye avèk lajan. Nou sanble a tòti anba a. Tèlman n vòlè.